Vwala moun peyizan m yo, vwala Sexy back ak you, ok. Se weekend li ye, kale kò nou, m pote yon pakèt bon nouvèl pou nou. Bon, bon, bon nouvèl nèt nan episode sa. So, silvouplè, pataje videyo a, subscribe, klike link lan, rantre nan group chat WhatsApp Toto Frekan an, paske m gen yon pakèt bon bagay pou nou tout ki rantre nan gwoup la, ok? Epi tou ki like paj la sou Facebook, ki subscribe sou YouTube, tout bagay sa yo. E pa sèlman renmen videyo a non, e pa sèlman abone chanèl la non, se pou like, subscribe, ok? Ann nou wè. Premye bagay m pote pou nou, tout Ayisyen k ap viv Ozetazini ilegalman, Biden bezwen fè nou konnen ke kòmanse 3 out, l ap ouvri tps pou nou, pou nou kapab vin ranpli aplikasyon pou tps, pou kapab ban nou pwoteksyon nan peyi a, pou nou ka mete nou nan yon chemen pou nou ka vin nòmal, legal nan peyi a, ok. L ap ouvri pou jis 4 oktòb, epi enskripsyon ap sèlman 50 dola ameriken, ok. E ranpli tps nou, moun yo ka viv nan peyi a ilegalman. Ok, dezyèm bagay m gen pou nou. Èske nou sonje semèn pase lè m te di nou Martine, e poze kandida w? E vote pou li, li menm ak madanm Martine Moïse, ok? Antouka, pataje videyo sa, klike link. Ooh, nèg sa vrèman sexy wi. Hey! Antouka, madanm lan, écoutez-moi. Li fè yon atik, li fè yon entèvyou avèk New York Times kote li di ke li envizaj pote kandida li. Bravo! Paske se sa yo rele fanm kreyòl, fanm vanyan, fanm lan gen kran! E m pare pou m sipòte, anpil nan nou lan dyaspora pare pou sipòte madanm lan, ok? Men li, m gen checkbook mwen, m prepare pou m ekri ba Miss Martine Moïse, ok? E pa yon sèl checkbook nan, de m gen ankò. Ok, Martine, Martine Moïse, prezidan. M tout siyen, ok? Checkbook la pou Martine Moïse, ok? M pare, anpil nan nou nan dyaspora pare pou sipòte w, ok madam? Nou pare pou sa. M pa konnen si chèk yo gen pwovizyon nan yo, men antouka, kenpòt lè ou fin fè ofisyèl pou poze kandida, lajan an la ap tann ou, tande. Sa pa pran anpil tan anvan ke chabwak yo met deyò pou li. Kwè mesye Samuel Martin ki ap voye asasinen karaktè madanm lan. Li di konsa, oh, 3 jiyè, 7, eskize, 7 jiyè yo asasinen mari w, sa pa menm gen 23 jou w ap poze kandida? Hey! Peyi gen koze. Sa pa twòp ya w ale tande yo di konsa e te konplo nan asasina mari l tou wi menn. Pou li te ka vin prezidan. Adje mesye. Nou mechan, nou mechan, nou mechan. Sa fè ke tou, Boulos ap ba pou fè yon koleksyon 3 a 10 milyon dola ameriken pou lè poze kandida e tou. Ou konnen jidichè a te di konsa, en, ULCC ou pa gen dwa friz lajan nèg la konsa. Yo blanchi. Yon pakèt magouy ap fèt la. Martine, ou ka ban m yon pòs wi, m pare pou pòs la. Ok, dènye bagay m pote pou nou, silvouplè, pa bliye pataje videyo a, epi like paj la sou Facebook, like videyo a, subscribe sou YouTube, peze klòch la. Dènye bagay m gen pou m pote pou nou, m te bezwen konnen medam yo, kisa ki zonyon? Kisa ki zonyon lan tèm seksyèl? Ann nou koute sa, odyo sa moun sa te gen, t ap di pou afè de bagay zonyon an. Di m èske se serye vre? Se pa moun de nos jours vin avèk les zonyon, les zonyon te la lontan. Les zonyon te la lontan. Donk, men m konnen, pandan w ap mande Babou kisa ki les zonyon, m konnen w plis ka eksplike nou kòman les zonyon fèt. Rantre nan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan an, klike link lan pou rantre, ok, anba videyo a oubyen sou paj WhatsApp la, lan, sou Facebook nou. Vin di tonton kisa ki zonyon. Kòman pou m aplike zonyon lè m ap fè lanmou. E si w on ti dam tou ki sexy, tonton ap tann ou lan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan an. Nou pa manke gason pou nou tou. K ap tann nou pou bezwen koze ake nou, ok. Antouka, pataje videyo a. Bon wikenn, kale kò nou. Madanm Martine Moïse, byen fèt, ok?